sa yo fè? Yo vin brase vil la la pou yo wè kiyès yo kapab vann zam. Ok, kiyès yo kapab vann zam. E sa vle di se pa premyè fwa nèg sa yo ap vann moun zam. Non, e pa kou non, m poko di kou non. Se pa premyè fwa nèg sa yo ap vann moun zam nan Pòtoprens. Ou mèt kontinye. Wi. Alò, se nan kad konplisite, paske yo t ap chèche kòmanditè e konplis, e jij, e n ap pale de mèt, e mèt. Non, èske ou toujou nan Etazini oubyen ou nan Non, m ap Ayiti, m ap pale de Ayiti. Èske ou fini Etazini an, non? Wi, paske yo arete nan Etazini, yo arete 2 kòmanditè, yo 2 moun ki te voye Junior Joseph, Jimmy Joseph, yo di se 2 mesye sa yo ki te voye zam ilegalman ann Ayiti. Lè yo arete yo Etazini, kisa yo menm mesye sa yo di otorite amerikèn yo? Bon. M kole w la. Eskize, si m kole, li pa fòt mwen non. Hein? Si m kole Jenica, e pa fòt mwen, se ma petite sœur, m oblije kole l. E lè m kole nan piblik la, l di! Ekoute, ekoute. Èske w wont? Sûrement, non, pas du tout. Ki lè w ap moute? Non, jisteman, ou konprann? Èske w wont ou pa wont? Ann ale, ann ale. Sûrement, yo fè konnen ke se zam moun te mande yo achte zam, yo voye zam pou yo. Exactement, paske yo pa ta ka rete konsa. Quelle audace de Jenica Strael. Ou pa ka wè yon moun ki nan prizon ap ri, hein? Non. Men vandredi a ta dwe yon emisyon relax vre, men nan sa n ye la n pa ka relax, paske se yon ansyen direktè jeneral. Ansyen direktè de la PNH ki pase 19 an, paske li antre nan PNH la an 1997, li fè 4 an kòm direktè jeneral de la PNH, donk se pa nenpòt ki jodi an. Gad gwo rechèch Jenica gentan fè pou nou, eksetera. E misye te pase plizyè fonksyon, ladan yo li te direktè depatmantal Latibonit, sa vle di ke zòn sa se yon zòn misye konnen trè byen. Ok, misye konnen l trè byen. Enben, jisteman, lè lajistis pale avèk Junior, avèk Jimmy, 2 mesye sa yo ki gen konpayi yo, ki abitye vann zam, nèg yo eksplike ke, enben, efektivman, zam sa yo, wi, nou te achte, nou te vann yo, nou te mete yo nan yon bato, paske sa k pase, zam pa dwe vin nan bato. Zam pa sipoze vin nan bato. Kijan yon nonm ka fè achte yon zam? Si w bezwen yon zam, men sa w ka fè. W al nan direksyon jeneral lapolis, ou di direksyon jeneral lapolis, w al nan kabinè, ou di l, bon, mwen bezwen yon zam. M bezwen zam nan pou m sekirize tèt mwen, piske sa k pase, chak sitwayen ka gen yon zam lakay ou. E lè w gen zam nan, ou pa oblije gen papye pou li. Lè w gen zam nan, sa w ka fè, w al nan komisarya ki pi pre a. E konstitisyon ki di sa, wi. W al nan, avèk lalwa. W ale nan komisarya ki pi pre a, ou di ke mwen gen yon zam. Ok, epi nan komisarya a, yo anrejistre ke w gen yon zam. Lè sa, zam nan, se zam ou gen pou lakay ou. Pou lakay ou. Men si kounye a ou bezwen yon zam pou sikile, pou fonksyone, e sa rele pò dam nan, kounye a, ou ale nan direksyon jeneral lapolis, epi ou fè, e ou kòmanse pwosesis yo jiskaske DCPJ, DGI, yo ba ou yon pèmi pò dam. Men kounye a, si w bezwen achte yon zam, e plen nèg ki gen zam nan lari an, nèg achte zam cho, youn nan kote nèg plis achte zam se Sendomeng, oubyen achte zam Senlwi. Senlwi di Sid, Senlwi di Sid paske gon bann, gon trafik ki fèt nan Senlwi di Sid, marigwana epi zam. Bagay sa yo nou konnen yo trè byen nou nan peyi. Lè w bezwen achte yon zam men sa w fè. Ou ekri Direksyon Jeneral Lapolis epi w di l pa egzanp ou bezwen yon zam. Ok? Epi ou di ou pral achte zam nan Etazini. Direksyon Jeneral Lapolis ba w yon papye, l otorize w achte zam nan. Ou ale nan ministè afè etranjè, ou legalize l. Apre sa ou pati avè l. Lè w rive, ou ale nan konsila a, ou remèt papye a, yo ba w yon dokiman, epi ou al achte zam nan. Lè w fin achte zam nan, dayè m pa menm kwè zam nan se ba ou yo bay li. Se nan konsila a l travèse tou. Epi apre sa, zam nan anrejistre, epi lè w ap antre, ou antre a zam ou. Depi tout papye w legal, ou pase èpòt a zam ou. Pase a zam ou, epi ou depoze zam yo, ou remèt zam nan kote w pou remèt li, lè w rive Pòtoprens, yo remèt ou zam. Sa vle di ke li pa big deal. Ok, bon nèg gen zam. Blan an pa dakò zam pase nan bato. Ok. Mesye yo menm, yo arete an. Mesye yo di klèman ke wi, nou te pale avèk de moun Pòtoprens, nou te kominike avè yo pa WhatsApp. E zam sa yo, nou te achte yo pou yon otorite politik. Si yo di achte l pou yon otorite politik, Godson pa yon otorite politik, se yon chèf lapolis a lepòk. Lapolis, se yon teknisyen misye, eksetera. Kesyon an, Ezechiel Rousseau, kesyon an, se kiyès, pou kiyès zam sa yo te ye? Se kesyon sa ke nou pral poze kounye a la, e m ap tann repons lan. Pou kiyès zam nan te ye, piske yo di se yon otorite politik. Si se yon otorite politik, li ka yon minis, li ka yon direktè jeneral, li ka yon palmantè. Kounye a, ki palmantè ki genyen ajans de sekirite? Selon enfòmasyon ke n rive jwenn, zam sa yo se pou yon otorite efektivman. Pa nenpòt ki otorite. Nou pral konnen toutalè. N ap pran yon ti poz kèlke segonn epi n ap tounen. Ayiti se bèl lanmè, se bèl montay ak bèl rivyè, se bèl plaj ak pye kokoye, bèl peyizaj ak bèl koulè. Ayiti se sant kafe k ap monte nan nen m lematen, se sant lawouze k fenk poze pou flè zizè ka boujonnen. Ayiti se Basen Ble, Kaskad Pichon avèk Sodo, se Akaden, Lasitadèl, se Labadi ak Marigo. Ayiti se Lavale, se Pò Sali ak Zabriko, se Mòn Lasèl, Pik Makaya, se Mamlad ak Mòn Bilbowo. Ayiti s on dous makòs, se yon ponyen pistach griye, s on ji kole ki pou ban m fòs, s on boutèy kola byen glase. Ayiti s on bon griyo, s on bon fritay, yon bon taso, s on bon legim avèk sirik, s on bon diri avèk lalo. Ayiti s on bon bouyon, s on soup joumou ak. Nan jou k ap vin la yo, genyen vreman anpil arestasyon ki pral fèt, gen anpil moun ki pral, yo pral lage, paske y ap chache kobay, ou wè, si gon moun ki, mèsi, si gon moun ki an difikilte tou la, yo ka pale de Yolette Mengual, pa egzanp, ke yo revoke, yo libere l, yo bay lajistis li. Nou te dwe pale aswè avèk Godson Orélus, piske pandan li nan prizon jisteman, mwen te fè yon ti koze ansanm avèk li, e m te swete ke li te vini. Men nan dènye moman yo, li fè n konprann ke nan lè n ap rele l nan, nou sipoze rele l nan lè sa a, li p ap gen chans pou l fè l, paske telefòn nan dechaje nèt konplètman. Men nou gen avèk nou avoka l, Mèt Eugène Pierre-Louis. Mèt Pierre-Louis, kouman w ye? Se yon plezi pou m avèk ou, men se kanmenm nan yon movèz sikonstans, si n ka di l konsa. Kouman w ye, Mèt Pierre-Louis? Mesye Guerrier Henry, nou trè byen, gras a Dye, n ap mennen konba. M salye ou, m salye tout oditè ou, tout dirijan e responsab Radio Mega. Se yon plezi pou m ansanm avèk ou. Jodi an, nouvèl la tonbe, li fè yon gwo bonm, se arestasyon ansyen direktè jeneral polis lan, Godson Orélus, ou te prezan ansanm avèk li. Di nou, mèt, kisa bagay la ye efektivman? Bon, oke, trè byen, Mesye Guerrier. Kisa k pase? E, kòm ou sot di li, Mesye Godson Orélus se ansyen DG PNH. E, nan kad misyon li, lalwa ba li, ki defini pa lalwa e lakonstitisyon, li genyen pou li konn delivre otorizasyon d'acquisition d'armes à feu ke lalwa otorize a des personnes physiques ou à des personnes morales. Mentnan, sètensi ke gen yon konpayi sekirite. Mèt Pierre Louis, eksplike moun yo kisa yo rele pèsòn fizik, kisa yo rele pèsòn moral, paske gen anpil, vrèman anpil peyizan, anpil moun rekile k ap koute. Se yon lekòl, tou fè yon lekòl aswè a pou nou tou. Enben, trè byen, m ap eksplike w. Pèsòn fizik, se tankou mwen menm avè w, oubyen nenpòt ki sitwayen, Konstitisyon an di ke moun sa a gen dwa adrese li a otorite, a enstans konpetant de la polis pou l pou l achte yon zam legalman pou l defann tèt li swivan okipasyon ke l ap fè, ebyen pou l defann nan limit fwaye li. Gen, moun nan gen dwa genyen oto, yon detansyon, yon pèmi de detansyon, konsa tou li gen dwa gen yon pò dam. Lè l gen pò dam nan, li ka sikile avè l sou li. E lè l gen pèmi de detansyon an, li gen dwa rete nan limit domisil li, rezidans li avè li pou sekirite tèt li e sekirite fanmi ni pwòch li. Sa a se pèsòn fizik la, yon sitwayen, òm ou fanm. Mentnan, e pèsòn moral gen dwa se yon enstitisyon piblik ou prive, men ki diman rekoni pa lalwa. Tankou yon sosyete anonim, se yon pèsòn Se yon pèsòn moral de dwa prive. Yon enstans de Leta, c'est une personne morale de droit public. Voilà de quoi il s'agit parlant de personne physique ou personne morale. Donk, estati moun sa yo defini pa lalwa. Mentnan, lè DGA e lapolis, Direksyon jeneral lapolis gen dwa delivre otorizasyon bay moun, pèsòn fizik, jan m sot defini l lan, konswa tout, gen konpayi sekirite yo notamman, ki toujou benefisye, ki regilyèman etabli, e yo gen dwa solisite otorizasyon pou yo achte zam ke lalwa otorize, ke yo pote pou yo bay, pou yo fè egzèse e prestasyon sèvis ke lalwa otorize yo. Se nan kad sa a, gen yon sosyete k rele Global Dynasty Corps SA, ki se yon sosyete anonim, ki pibliye dans Le Moniteur, ki anrejistre, otorize. Repran, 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 repran non konpayi a mwen ankò. Global Dynasty, Dynasty a an anglè, D-Y-N-A-S-T-Y, Global Dynasty Corps SA. Mentnan ki reprezante pa yon sèten Joseph Junior, men m pa gen tout non an devan m la, ou konnen mwen e nan wout mwen ye. Mentnan e m nan fènwa nan vwati a. Mentnan e lè m wè avè w de prè, m gen dokiman yo nan men mwen, m a verifye sa, m a ba w done yo. Mentnan, moun sa a te gen, men lè DG a bay sosyete, lè lapolis bay otorizasyon, se premye pa. Se yon lon pwosesis ki gen plizyè etap. Otorizasyon an se sou rezèv ke peyi dakizisyon an aksepte otorize w vann ou zam nan. Kounye a, otorizasyon pou enpòte l kounye a, pou kite fwontyè peyi a, pou antre avè l, yon pakèt lòt bagay. Donk, gen kontwòl ki fèt an amon e an aval pou moun k ap achte yon zam afe oubyen plizyè zam afe de manyè regilyè. M p ap pale w de moun k ap fè kontrebann, ki nan zak malonèt, bagay konsa. Mentnan, lè DG a fin bay otorizasyon, peyi, otorite peyi dakizisyon zam yo, k ap vann zam yo, toujou rantre an kontak ak kabinè teknik DG a pou verifye sèten pwen, pou klarifye dè choz. Nan kad dosye sa, tout a été fait. Mentnan, semble-t-il que, au cours de 2014 oubyen 2016, m kwè sa, 2016, te genyen zam afe, de moun ki t ap fè trafik de zam afe ke yo te dekouvri Senmak, nan kad ayewopò, nan pò Senmak. Bagay la te fè yon eskandal. Mentnan, se nan kad sa, jij la ap mennen yon ankèt. Epi l te envite deja kòm temwen pou l te verifye avè l otorizasyon l te bay moun sa a te genyen, ki tip dotorizasyon. M t al avè l deja Senmak lane dènyè, an desanm 2017. Tout a été bien fait. Antre pou fèmen baryè, frape baryè mwen lè w rive. Tout a été bien passé. Mentnan DG antre lakay li. Semèn sa a ankò, jij la envite li pou l te konparèt jodi vandredi a. Depi 10 è nou te gentan rive nan biwo jij la. Nou rive. Depi 10 è nou te nan biwo jij la, oke. E tout bagay pase byen, jij la tande DG a antanke temwen asèmante. Lè l fin tande li, okontrè sèt fwa si, nou te vini avèk monitè, nou vini avèk otorizasyon de fonksyonman ministè de lenteryè, nou vini avèk demann sosyete a te fòmile a, nou vini ak otorizasyon ki te bay yo, se 12, se am de pwen ke yon konpayi sekirite gen dwa pote. E lè jij la fin tande DG a, pandan plizyè zè de tan, se lè sa a li di l ke, epi m wè 2 ajan parèt pandan n ap verifye rapò dodisyon an, se lè sa a 2 ajan APIN parèt, 2 polisye parèt avèk menòt, yo pase menòt nan bra DG a. Mentnan, mwen mande mwen mande jij la kisa k ap pase? Mwen di jij la, si w pa enkilpe kliyan m nan, ou pa sinifye l okenn ak denkilpasyon, ou pa ka pwosede ak arestasyon li. De quoi s'agit-il? Li di m, Mèt Pierre Louis, ou pa konn sa k ap pase la, mwen oblije aji konsa paske mwen menm fò m kouvri tèt mwen, mwen genyen enstans etranjè k ap ban m presyon nan dosye a, mwen menm fò m kouvri tèt mwen. Mwen di kòman kouvri tèt ou a? Men m di ou pa ka fè abi tou. M di pou arete yon moun devan w, ou pa ka arete yon temwen. Fò w ta ka transfè di temwen an pou w chanje estati li an temwen a enkilpe jiskaske w pou ta arete li, fò w ta sinifye li rekizitwa denfòme di pakè, kote ke ou te gen fè nouvo ke w dekouvri nan dosye a ki pòte w chanje estati l. E menm lè sa ankò, DG a se yon gran sèvitè de Leta ki genyen garanti de reprezantasyon antanke ou rele l yon premyè fwa l vin devan w ak avoka l kòm temwen, yon dezyèm fwa l parèt nan biwo w ankò, Donk, ou pa ta gen dwa pou arete l san okenn pwosedi, an vyolasyon de sè dwa. Mentnan, se lè sa a li di m, bon, Mèt Pierre Louis, m a gentan pale avèk ou. M di, non, men se kliyan m akonpanye, fò w klè avè m, majistra. Mentnan, finalman, li, yo minote deja, yo desann, epi gon ajan k pran pa dèyè tèt li, k ap plonje desann avèk nèg nan yon eskalye, ou konn deja yon ti jan gwo nèg, prèske tonbe. Mentnan, te gen moun ki la k ap rele anmwe, woy, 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 sa k ap pase konsa, eksetera. Mwen menm ki santi kounye a la, sekirite DG a menase, nan foul l ap desann avè l la, epi gen moun ame ki anba, ki gen plizyè inifòm, APENA, gen lòt polisye k an krèm, gen lòt se nan IDMO. Ou konnen, tribinal la avèk komisarya yo, yo kole. Donk, gen anpil polisye k ap vin gade sèn nan, anpil sivil, anpil APENA. Mwen di majistra, fè ou, si w arete DG a nan kondisyon pou w arete l la, sekirite fizik li nan men w. Premyèman. Dezyèmman, paske ou poko remèt APENA li, ou poko fè anyen. Dezyèmman, mwen menm kòm avoka, sekirite m nan men w. Paske m se yon avoka, manm bawo Pòtoprens, mwen se manm konsèy de lòd ki akonpanye yon defansè, yon moun, yon otorite devan ou. Donk, fò ou dwe l pwoteksyon. Men, Mèt Pierre-Louis, Mèt Pierre-Louis, ban m poze yon kesyon. Ki motif arestasyon Godson Orélus lan? Motif lan? Pa kèl motif? Motif la pa klè ditou. Jij la pa ban m okenn motif e kesyon w poze a se li m poze l. Sèl bagay li mwen li te li te remake pou mwen. Li di m ke nan otorizasyon an DG a te siyen an nan kad de dosye konpayi sekirite a, otorizasyon an pa gen tout done ki konsène konpayi sekirite a. Men m di majistra, sa w di a pa prete a okenn konsekans. Piske ou gen yon dosye nan men w ki gen monitè sosyete a, li gen yon demann ki a otorizasyon. Èske w tande m byen? Ou tande m? Mwen di dosye a gen ladan ni otorizasyon ministè de lenteryè de fonksyonman, gen yon demann ki fòmile nan non sosyete a avèk adrès syèj sosyal li, PDG li statitè, PDG statitè a vle di ke non moun ki fè ki siyen demann pèsòn fizik la, non l nan stati sosyete a. Zam li mande pou yo otorize l avèk lòt ekipman de sekirite, se de zam, se 12 minisyon, bagay konsa ki otorize pa lalwa. Sa vle di ke se pa zam de gè ke lalwa pa otorize. Mentnan, si moun nan ta kite kad otorizasyon an, li enpòte dòt zam ilegal. Donk, an matyè penal, la responsabilité est personnelle, se kit a moun nan de reponn de zak li. Men si otorizasyon an konfòm e li bay nan kad atribisyon DG a lè l te nan fonksyon li, ou pa gen anyen pou w repwoche l. Mèt Pierre-Louis, ban m mande w, Mèt Pierre-Louis, zam sa yo, se pou kiyès yo ye? Pou ki moun yo te ye Pòtoprens? Men jij la pa janm prezante kesyon sa bay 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 DG a, ni bay mwen menm kòm avoka. Li pa janm di l men yon deklarasyon kèlkonk yon temwen fè kont ou ki oblije mwen menm, ki fè ke gen sispisyon grav sou ou, gen prezonpsyon grav sou ou ki fè mwen menm m oblije arete w. Selon enfòmasyon, selon enfòmasyon ke w genyen e ke w ka kominike avèk piblik lan, èske, mis à part de Godson Orélus, ki lòt sitwayen jij lan li tande nan kad afè sa a? Mwen mande l sa, li pa janm di, li pa janm di, li di, li montre mwen l gen moun pou l tande ki konsène nan sosyete a, li pa pipe mo pou sèl bagay li di m mwen menm mwen reteni, li di m ke, li di m 2 bagay, li di m nan otorizasyon an gen kèk enfòmasyon k manke sou sosyete a. Men m di majistra, otorizasyon an se yon otorizasyon k bay nan kad yon tretman yon dosye, tous les pièces du dossier tous les pièces constitutives du dossier sont dans le dossier. Maintenant, e tout kote, e monitè, tout e tout gen enfòmasyon sou dosye a. Une fois que otorizasyon an délivrée à la personne physique qui est le représentant légal de la société, donc le vœu de la loi est rempli, donk enfòmasyon yo la, sa pa prete a okenn konsekans. Li di m wi, men, Mèt Pierre Louis, mwen menm fò m pwoteje tèt mwen, m a gentan pale avè w. M di w pa ka gentan pale avèk mwen. Mwen nan kad egzèsis ministè davoka mwen, m sou sèman lè m akonpanye kliyan m gon chòz de libète yon moun, ou pa ka arete l konsa an deyò de lalwa. Bon, kòm se li k jij, m pa gen, m pa ka fè, se lalwa k bousòl mwen ki tout fòs mwen. Li rele 2 polisye ke l, e manda, manda darestasyon an, de depo a te tou nan kaye l, tou redije. Se pa swit a odisyon an non l tande l. Wi, paske, paske, paske li te la deja, li te la deja. Manda te deja prepare nan Manda te deja prepare deja, wi. Se nan biwo l li rale, li rale papye a. E m pa menm wè manda a, li rale papye a, li bay APENA, e li pa bay li devan DG a, l sòti deyò, epi APENA sòti deyò ak. avèk polisye a. Lè m di w apena, yon moun an inifòm, paske l pa gen badj li, li pa gen nimewo pou pèmèt li idantifye l kòm polisye. Li mete bra. Mentnan, lè m wè kounye a gen yon pakèt bri, gwo, bagay la kreye yon tèl emosyon nan anviwònman tribinal la, jij la al nan biwo l pou l pran zam. Mwen di jij la, apa w ap pran zam pou fè kisa? W arete yon moun epi w ap plonje nan biwo w pou pran zam pou fè kisa majistra? M di majistra se w pou kreye serenite otou de tribinal la epi w ap kreye emosyon. Se la lè sa grefye lan brase avèk li, di non majistra pa fè sa, ret nan biwo w. Mwen di majistra antouka mwen menm mwen mande pou fè DG a antre nan biwo w avèk mwen pou sekirite l an atandan ke se apena w ap fè. Paske tout lè l arete DG deyò al fè sot deyò avè l la pou l al mete l nan yon ti kwen anba a. Pa t gen machin apena ki te la pou te pran chaj li. Donk li mete misye nan yon ti koridò kote li mete veritableman sekirite fizik DG a an chaj. Mwen di l majistra, ou se garan e ou se pwotektè moun ke w arete a, fò w pwoteje l. Voilà de quoi il s'agit, mesye Garry. Gen yon lòt kesyon ke m. Alò, fò m di w sa, antretan, mwen delivre, mwen antanke avoka, se pwosedi pou m fè, dakò? Mwen aranje mwen Sen Mak, avèk konkou lòt moun, mwen prepare yon rekèt a men leve, ke m depoze, ke m kite yon kopi, paske m fin prepare l a 6 è, paske jij la li menm te gentan kite biwo li. Se a 5 è, otou de 5 è, ke l fin, li fè arestasyon an. Donk, mentnan, mwen kite swivi pou fèt pou mwen ki pou depoze rekèt a men leve a nan biwo li lendi maten. E paske m pa konnen si samdi y ap jwenn li, menm se lakay li yo ka pote l ba li, paske il s'agit de li. Paske le principe, ou gen de prensip ke l vyole, ke se la présomption d'innocence, la de dwa de li ke l bay moun nan pou l defann li, pou l konn sou kisa l enkilpe li. Epi lè w fini gen lòt prensip ki veut que la prison soit l'exception et la liberté la règle. Donk, li gen tout posiblite pou l bay men leve a. M panse l ap fin rann li kont a la rezon lè l fin analize rekèt la pou li pran mezi de dwa omwen pou l ta pwoteje, menm de fason minimal, paske l vyole dwa DG a deja, li avili li, alò ke DG a pa gen anyen pou l wè, li pa inisye l okenn ak de trafik ilisit dam a fe, li pa montre l a kiyès l aji de konsè avèk kikonk. Alò ke epi li arete l. Epi li di m se pou pwoteje tèt pa li, paske gen moun k ap ba l presyon nan entènasyonal. Mèt Pierre Louis, mwen konnen ke genyen 3 moun yo toujou di ke w pa bay manti, se medsen w, se avoka w, ki twazyèm nan ankò? Se prèt la? Wi, avoka w, medsen w, Se 2 moun? Madanm ou? M pa konn si w bay madanm ou manti, men m pa nan sa. M pa konn. Monchè, si pou pa bay madanm manti isit, pa nèg pa t ap met sa ladann isit nan Pòtoprens, ou dakò? Ou konnen menm si bagay yo trajik fò nou fon ti ri. Monchè, moun pou pa, lòt moun pa bay manti, se moun ki fè relasyon piblik pou ou, k ap fè imaj ou. Pa bay manti. Se sa, trè byen. Toutafè, toutafè. Sitou jounalis. Vwala, vwala. Fò pa bay nèg k ap fè imaj, pa bay manti. Sitou Guerrier Henry pou pa bay manti. Wi. Èske ou diskite tout bagay avèk kliyan w lan? Oh wi! Kite m di w. Non, e pa sa m pral poze w 2 kesyon. M pral poze w 2 kesyon. Ann ale. Ou di tout bagay avèk kliyan w lan nan kad dosye sa a? Wi, men pa gen anyen. Talè, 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 mèt Pierre Louis, mèt Pierre Louis. Ki stimilan, ki stimilan Junior Joseph te bay DG pnh la pou otorizasyon sa a te ka ale vit e byen? Èske te gen yon stimilan? Non, sa, sa, kite m di w, pa ka gen sa. Lapolis gen, mwen di w, pami atribisyon legal e konstitisyonèl DG a, konstitisyon an rekonèt ke chak sitwayen, eksetera, gen dwa deteni yon zam ak otorizasyon lapolis. Piske nou gen 2 fòs piblik nan konstitisyon an, e se lame e lapolis. Alepòk DG a te DG nan lapolis, e lapolis e lame te inoperant. Donk sa vle di se te li menm sèl ki te gen monopòl pou oktwaye sè jan dotorizasyon. E se la se atribisyon lalwa fè ke fè l. Donk mentnan, DG a akòde n otorizasyon an nan kad prerogativ legal e konstitisyonèl ke lalwa ba li. Se la m te bezwen rive avè w kounya. Nan papye, nan dokiman ministè enteryè e ministè de la jistis bay la, apa de Junior Joseph ke yo mete nan Global Dynasty an, e ki lòt moun an Ayiti ki fè pati de konpayi sa? Bon, e mwen kwè ke konpayi an gen 2 non, mwen gen monitè a, Mwen ka wè avè w a tou moman. Kounye a, ou konnen mwen nan fè nwa, mwen nan wout. Mwen oblije kanpe machin nan pou m ka pale avèk ou. E gen 2 non moun ki nan konpayi an. Ou pale m de Junior Joseph? Wi, gen yon lòt, gen yon lòt m pa sonje non an. Èske lòt la se Jimmy Joseph? Wi, m kwè sa. Donk, men ou konnen, m pa ka ba w bagay, se avoka m ye, m gen yon responsablite pwofesyonèl, m pa ka ba w de bagay ki enpresi. M a verifye, m panse ke m ap kontinye pale avèk ou, m a verifye tout de manyè konplèt e presiz enfòmasyon sa yo pou ou. 2 mesye sa yo, 2 mesye sa yo k ap viv nan Orlando, ke yo arete yo, hein, lapolis oubyen ann di. Men si y ap viv Orlando, m pa okouran e ka kounye a, paske otorizasyon k te bay la se Ayiti. M pral fè yon ti pale avè w, m pral fè yon ti pale avè w. Lè dosye zam sa rive ann Ayiti, epi genyen blan meriken ki estime ke fòk yo ankete sou dosye a. Nan mennen ankèt, mennen ankèt, yo rive poze lapat sou Junior Joseph avèk Jimmy Joseph. Mesye sa yo klèman di, paske yo gen biznis yo nan Orlando, se sa yo fè, se trase zam yo vann. Nèg yo pran zam nan, yo ale West Palm Beach avè l. Ou konnen West Palm Beach genyen yon pò ki la. E nan pò West Palm Beach la, abityèlman, pò West Palm Beach lan, bato yo se toujou Senmak ke y ale. Epi nèg yo ben zam nan. Kounye a nèg yo klèman di ke efektivman, yo te an kontak avèk yon otorite politik ann Ayiti. Se otorite politik sa a, se zam sa a, se pou otorite politik. Hi, my name's Ken, and I own Good Start Packaging in Bedford, New Hampshire. With my Spark Cash Card from Capital One, I earn unlimited 2% cash back on all my business purchases. And last year, that added up to $36,000 in cash back. That's right, $36,000. Thanks to that, I was able to offer health care to my employees. The Spark Cash Card did a lot for my business. Imagine what it could do for yours. What's in your wallet? Real Capital One customers pay for real stories. Credit approval required.